Sa toujou gon devwa l ap bay mesye, m pa konn kote l jwenn bagay sa. E m pa ka fè l konsa non. On seri rechèch tout jounen. Yo, Peter! Oh, sa k gen la, man? Ah, ou konnen n poze, man. Ah, ou konnen sa k pase, man. Ah, n anfòm, chita, man. W ap travay la, man. Devwa a m ap ba nou ta fè la. Ah, devwa sa yon pwoblèm li ye pou mwen, papa, man. Sa k pase, ou pa fè l? Ah, m pa ka fè devwa sa non, papa. Apre sa, m grangou tou, man, m pa. Hey, tankou m wè m pa grangou? Oh, m grangou, monchè, ou pa bay manje la, man. Ah, e sè m nan k ap fè manje la, man, li poko bay. Ah, bon, m kòmanse kenbe sa pou ou toujou, man. Sa vle di depi w te jwenn li an fò w bwè l. E m konnen ou mami Louri pa janm byen. Moun grangou pa ka fè travay, e pa ka travay non men, men devwa la men kole ladann la men, sa w ap fè mwen la. Ou pa fè anyen menm, jan w ap di kole a. O m kole men wè m kòmanse men m te kòmanse devwa menm, bagay yo rèd nan menm la papa. E m grangou men, vant m ap kòde la men. E w ap pale de grangou w pap fè anyen. Mwen se sa m ap di w sa menm, èske bay vag a lekòl sa tou papa. Alo? Bonswa cheri, kòman w ye? M pa pi mal non, bon depi maten ou di m w ap vini, m rete la m ap tann ou, m pa ou pa janm vini. Sa w pral fè nan lari a? Ba yo menm, banm di w, banm ba w verite a menm, reyalite a m vin kòmanse wè l menm, ou konprann sa m di w la? Depi wè w kòmanse met 2 jou travay papa, li pa prèske pa enterese w papa, pou kòm m ap fè nan yon jou travay papa. E twòp plenyen grangou. Non, men sa m di la menm, m ka grangou men m pa gen moun pou fè manje pou mwen menm. Men e vini m vini m sot lekòl la m grangou menm, sa k pase menm? Kote sè w la menm? Ou di l ap fè manje men èske m ap ret tann manje sa vre menm? Ah, m konnen l pa janm byen avè w. Manzè pa vle byen avè m, sa k pase menm menm? M pa ka konprann manzè menm non papa. Pa gen pwoblèm mwen avè l, m pa konn sa nou genyen non. Ah monchè menm, e poutèt ou menm m vin la papa, m pa t ap vin la menm non menm. Ok. Pa gen pwoblèm a manzè non menm. Li anndan wi. Li anndan. Ou menm pou di m ap kite manzè wè m la menm. Si l pa wè m, li konn pou ale menm. Non, ou mèt poze w, li p ap gen anyen non. Ebyen se ou m ap tann wi cheri, degaje w. M p ap kenbe w twòp pou w pale, degaje w pou vini m ap tann ou. Ebyen ok dakò bby, pa gen pwoblèm. Men, e pou devwa sa w fè? Non men, m ap kite kaye a nan men w menm. Bon m gon grangou a 99 pousan sou mwen la menm. Ba yo pa. Bon devwa w pou ou epi tou w ap kite kaye nan men w menm. M ap fè devwa mwen menm. Bon lè m rive la, m pa m chavèk nan vant mwen, m pa renmen m pral fè ankò non. Tèt chaje. Anben kite men. Ban m Kenbe la freo. Bon sista. Ou konnen m pa renmen bèl lè aswè la menm. Depi lòt bò mwen ap gade m yon jan. M ale wi papa. Anben ale non men. E poutèt ou menm m vin la. Chak tan ou toujou ap vin avèk ti nèg sa la e de manje sèlman toujou ap pale. E sa fè m toujou gen pwoblèm ansanm avè l la wi. Sista sa pa anyen ou gentan konnen zanmi m li ye. Depi moun nan vini la e de manje sèlman l ap pale. Se zanmi m li ye, m ap fè yon devwa li t ap pale, sa pa anyen. Mwen m pa konnen m pa janm ka gen bèl lè avèk zanmi w sa. Sa w gen la? Ou konnen freo, bon e ou m gen pou m pale, fò nou pale m gen yon pawòl pou di. Oh men mèt fèmen machin nan non. Non ou mèt degaje w n ap pale ou konnen m te pale ansanm avè w sou sa deja wi. Sa vle di m. Pa vin di m e bagay rasta w pale avè m la non. Men freo ou konnen m renmen Bon, banm di w pawòl freo, si m pa mete w alèz depi kounya la, èske sa vle di pou m kanpe nan lari ap pale ansanm avè l pou moun ap griyen dan sou mwen, se sa w vle? Bon, m pa di sa, kounya ki nouvèl ou gen la? Non li di m l ap vini la, l ap vini la paske nou gen bagay pou nou pale pou nou vin planifye de maryaj nou. Oh! Maryaj tou? Anben freo, sa vle di sa w panse? Sa vle di m ta pral ansanm avèk yon moun konsa konsa, ou panse manmi m t ap janm asepte bagay sa? Men kisa w manke la? Manmi m Ozetazini, li voye tout bagay pou nou. Kay nou peye alèz, nou manje alèz, nou bwè alèz, tout afè nou fèt alèz. Kisa w bezwen menm? Kounye a, m tande afè maryaj. An freo, ban m di w, m aksepte a sa w di a, manmi m okipe nou vre, l voye papye okipe nou, men sa vle di manmi a papi pa konnen m gon laj mwen rive fòk mwen beze mennaj? Sa vle di si y ap ban m manje, ban m bwè, sa ka koz ke m pa gon mennaj pou sa, m pa gon moun nan vi m, yon moun mwen renmen? Bon, w annik kwè l, ou gentan ap planifye maryaj? Mwen konnen Joy byen, mwen konnen Jory byen. Bon, ou konn sa m di w? Pa tande afè maryaj pou konnen depi yo te di afè maryaj ou rive. M ap toujou di w sa, maryaj pa paradi. Kiyès sa? Kisa w gen a Joe cheri? E frè? chéri. Kòman w ye la, bébé? M la, chéri. Mezanmi. Veye m wè w, veye m wè w. Shit! Kisa? Sa gen afè. Anfòm wi, bòs. Chita non. Ou konn bagay la, mwen wè menaj ou. Antouka, sista, Gito pa ale non. Wi, ok frè m. Mèt kite machin nan. Dakò freo. M te gentan pa la freo, ou mèt chita cheri. Chita la. Chita la, chita la. Frè a gen bagay men fòm tèt mwen cheri. Bon, ou konnen. Ou konnen anpil paran e konsa yo ye, sitou lè yo wè moun nan gen cheve trese a, yo toujou yon ti jan mal alèz avè l. Di m non cheri, kòman semèn ou pase? Sèlman m ap panse avè w. Sèlman m panse avè w tou cheri, anfendkont. Ou wè m apèn sot regle yon afè bagay travay la. M pa menm al lakay mwen. Pandan w fin pale avè m nan, m di a kèt, vye madanm mwen rele m, fòk li anvi wè m, fò m wè l. Wi, paske ou konnen nou te gen randevou pou nou wè jodi a. M te gentan di freo a sa w ap tounen jodi a. Men ou konnen, li poko janm ka alèz avèk bagay la, men kanmenm ou konnen paran ayisyen yo anpil ladan yo konsa depi yo wè cheve a yo pa l ap yon ti jan difisil pou yo vin abitye ansanm avè l. M sot pale ansanm avè l la wi, men ou konnen poko fin asepte, men m ap pale ansanm avè l Sa l di w menm, sa l di w menm? Ou konnen koz manmi pa isi a, manmi Miami avèk papi, ou konnen, malgre sa tout bagay yo poko fin planifye, freo ap bay pwoblèm, men m bezwen pale ansanm avè l pou m konprann li, pou l ka fè manmi a papi aksepte ke nou marye. Fò w fè sa, ou konnen misye, m pa renmen misye. M gen enpresyon menm ke m ta wè misye kòm m pa t ka pale avè l. Ah, ou konnen. E misye pa konnen si se yon bon moun, De jou an jou, l ap vin pa abitye ansanm avè w, pou ki bon. Ah, difisil, cheri. M ap jere sa. Wè sa w fè non. Di m Ah, ou konnen. Kilè pou m Mwen la m ap panse ansanm avè w, jou a rive. On jou kanmenm fò jou a rive. Bondye konn tout bagay. Mèsi cheri. Bèl bagay wi. M sonje w anpil, m anvi panse ak ou chak jou. Bondye konnen tout bagay yo gen pou yo vini avè. Men malerezman m poko ka dòmi avè m e m anvi fè sa. Pa okipe w. Men avèk letan tout bagay ap vin fini nòmal. Bèl mesye. Sa m renmen nan fi a, li toujou ap depanse anpil menm si m poko ba l yon goud menm. Ebyen cheri. Ba se kè k ap kraze. Ou konnen depi w renmen, w ap fè sakrifis pou tout bagay. E depi maten m poko janm manje non menm. Sa poukisa? M poko wè w, fò m te wè w avan pou m manje cheri. Ah cheri, ou konnen madanm ou la ap panse ansanm avè w. Fò m retire ti pay sa pou ou cheri. Ah cheri, ou konnen, nou gen lontan nou pa rankontre. Kilè pou nou rankontre? Anben ok cheri. Pandan frè a pa. Oh non, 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 non! Nou poko menm marye epi tou nou gentan pral bo. Non, m pa ka pran bagay sa. Non, m pap ka pran konsa. Se mennaj ou li ye men li pako madanm ou. Non. M pap ka aksepte. M ap di manmi m sa kanmenm. Nou poko marye. Non, ale non frè. Cheri ou mèt ale. Ale non bebe, n ap pale. Nou poko menm marye epi tou bouch gentan pral kole. Ale non cheri. Ebyen ok, n ap pale wi. Dakò. Menm sista fò di m sak pase a, m pa ka konprann. Non m pa oblije chita, chita pou kisa? Chita bon, banm di w Paul freo, si m renmen ansanm avèk yon moun, m gentan pale ansanm avè w, mwen di w se planifye l ap vin planifye òganizasyon an bagay maryaj la. Non men l ap planifye, l ap planifye, okontrè, li te dwe chita la ou menm pou te chita la. Ou pa t dwe chita pre konsa. Enben bon freo, depi anvan l te vini, ou te sipoze mete chèz yo a yon distans. Non m te bliye, ay ou menm pou te gentan konnen. M pa kwè si manmi te la li t ap ban m tout pwoblèm sa yo non. Li gen dwa pa t ap ba ou l, men kounya nenpòt sa k pase w e mwen l ap bay chay la. Men freo fò w ka konprann mwen menm m pa fè anyen san m pa avèti w. Men m pa di w fè anyen k mal non, men bouch li pa ka gentan pral kole a bouch ou. Madan marye l ou gentan ye. Non, men si moun nan vini s on senp salitasyon pou l ale. Antouka, ou konn sèl bagay m ap di w, m ap di manmi sa. M ap rele l, m ap di l sa. M pa bezwen konn anyen, m ap di l sa. Waw, m pa konnen kisa pou m di ankò, men kanmenm m konnen ofreyamezi w ap fin pa konprann mwen. W ap fin pa konprann mwen. M pa konn kilè m ap konprann ou. Paske ou p ap janm konprann kijan lanmou ap degaje nan kè m pou li. Ou p ap janm konprann sa. Men kite l degaje non, mwen m ale. Kite l degaje. Se, oh Bondye. Ooh freo a banm pwoblèm malgre tout jan m pale ansanm avèk freo a pou l konprann mwen e m renmen Joe anpil anben l mèt fè tout sa l vle bon m pap kite avèk Joe bon m gentan renmen a moun nan m gentan abitye ansanm avèl epi tou frè m freo ap banm pwoblèm waw Jezi m santi m gen pwoblèm ede m non Senyè. m ap priye pou Bondye ka ban mwen cheri. Amèn. Bon, m byen kontan de se ke nou fè chwa de mwen menm antanke pastè pou m selebre maryaj nou. E sa fè m plezi anpil. E m panse ke se yon bon desizyon nou pran. Paske nou deside pou nou antre nan lyen de maryaj, yon bagay ki pa fasil. E m espere ke nou byen dispoze, disponib pou nou antre nan maryaj. Paske se pa yon bagay ki fasil. Nou chwazi pran desizyon sa. M byen kontan. M panse ke Bondye a asepte sa. E l ap akonpanye nou pou nou fè bon chemen. Men èske mesye Joey, èske ou santi w prè pou w antre nan angajman sa? Bon, m panse ke si m pa t prè m pa t ap vin la jodi a. Paske mwen renmen madanm mwen anpil, fè m prezante pou li. Menm ke paran m pa la. Non, poko di madanm. Paske w konnen poko di, poko twò di madanm. Bon, fiti madanm mwen. Egzakteman, egzakteman. E chak sa w ap di la, a lokazyon de mwen ki la, k ap sèvi Bondye, e se yon sèman. Ou konprann? Se yon sèman. Èske w santi w renmen madmwazèl Milory? Anpil, anpil, anpil. Menm ke m poko ka manyen l, paske frè ap bay pwoblèm. Bon, ok, sa se devwa l. Ou konnen li te pale avè m, manmi l pa la. Se nòmal pou frè a voye je sou li. Bon, frè a ka pran m pou yon move je tou, m pa konnen. Non, sa se Bondye ki konnen. Se zafè nou pral antre nan desizyon an, fòk ou priye tou. Ou konprann? Madmwazèl Milory, m byen kontan e ke jenòm lan te fè chwa de mwen menm pou m selebre maryaj nou. Men èske ou santi nan ou menm e ou renmen mesye a pou fè mennaj ou, pou fè mari w? Wi pastè, m renmen l, paske m gentan abitye ansanm avè l, men yon sèl bagay m genyen, frè m, freo a pa vle konprann mwen, paske l pa konprann ki lanmou m gen nan kè m k ap degaje pou Joey. Ou konnen li jèn, ou konnen li jèn, ou oblije sipòte l, e sitou ou konnen manmi an, fò kite la e li k la avè w, ou konnen fòk li, m pral fè ti pale avè l tou, ou konnen se sa, ou konnen. Ou konnen fò sè l li gon bèl sè fò l veye sou li. Men m vle pou l konprann mwen paske si mwen menm mwen respekte l antanke frè m, manmi m kite l pou l voye je sou mwen se vre men m respekte l men m kwè si m te vle fè yon move chwa m pa t ap vini nan kay la, m t ap kanpe nan lari ap pale a Joe, lè sa m panse l pa t ap yon bèl egzanp pou mwen, se sa k fè m vin la ansanm avèk Joe jodi a. Mezanmi oh, e pa lè w grangou mesye, ou pa tande, ou pa wè. Se m nan legliz la, pastè ap pale mesye, m pa janm, m pa tande sa l di a menm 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 non. Tèlman grangou a bay pwoblèm nan vant mwen la, kòmsi tout sa l di yo, yo pase yon bò, y al yon bò. Tout sa l di yo pase yon bò. Mwen m pa tande anyen, menm si l ta di m pou m resite yon sal, yon, menm, m p ap ka di anyen. Paske m pa tande, m pa wè, m pa tande, m pa wè, tèlman grangou ap domine m. Bon, jan bagay yo ye la, fò m al kay Pitè. Menm lè mi louri ap bay pwoblèm, fò m al lakay li. Paske grangou nan vant pa dous, Pitè konn pwoblèm mwen deja, l konnen m pa gen fanm, e lakay li pou m manje. Menm lè Milou ap bay pwoblèm, menm lè l ap di m visye vre, m gon ti san visye nan kò m vre wi, men m pa ka rete konsa, bon m grangou, grangou nan vant konn dous, bon m wè si m ta rive kay Pitè. Premye sa nou dwe kenbe an fèm se rete nan lapriyè pou maryaj nou ka byen pase. Paske maryaj pa paradi. Maryaj pa paradi. Akoz de maryaj la ou ka pèdi. Gon kote nan bib la ki di konsa, li pi bon si w pa ka si w pa marye, men li ta pi bon tou pou w marye. Ou konprann? Paske ou ka depi w fin marye se yon gwo angajman ou pran. M ta renmen ke pou nou rete nan lapriyè epi pou Bondye ban nou chemen. Se talè w tande la, m rive move chwal. Jodi dimanch y ap fè bon manje lòt bò. Bon m ale tande. Non, m pral chanje non. Fò m al chanje m lakay la. M pa ka tou ale non. Fò m al chanje m lakay la. M ap pase chanje m lakay la epi tou m tou al kay Pitè. M pa pral janm ye a la non. M pral pase lakay la m chanje m epi tou m ale. M al vire m al lakay la. Bagay yo pa bon non. Wi pas, m ta vle di yon pawòl. M ap tann ou. Paske mwen menm avèk sè m sa, e nou de a manman m genyen. Li t ap antre nou Ozetazini, akoz de kèk ti pwoblèm ki vin genyen, sa koz li antre nou bò isit la. Men li di fòk mwen pwoteje l. E sèl bagay manman m di m, pou Milouri marye, fòk li gen 39 an. Apèn Milouri nan 23 zan. Sa l genyen l anvi marye a? Bagay sa a, mwen, m pa dakò l. Bon, lè fini, pastè, mwen sa k fè m mal, m sonje tout sa manman m ak papa m te konn fè. Manman m gen yon mòd rive nan nwit ap plede kriye, fè bri. Sa vle di konsa Milouri byen vin ye nan tèt mwen la nan kay la. Ou dwe veye sou li. E m ta renmen pou Milouri konprann ke se renmen w renmen li. M pa ta renmen l pran sa mal. Men li di jalouzi m ap fè. Non, se pa jalouzi. Ou konprann? Men yon sèl bagay, m ap mande w, m ap priye w an gras, eseye ba yo yon ti chans. Ba yo yon ti chans. Pastè, kòmsi e plan y al fè avè w kòmsi pou maryaj la? Non, e pa plan. Se ke m santi Bondye, dèske wè yo chwazi m pou m selebre maryaj yo, m santi ke Bondye gen yon plan pou yo, m pa ta renmen ke pou plan sa devye. Eseye ba yo yon ti chans, pliske m wè yo se moun ki vrè, yo vrèman devwe, m pale avèk yo. Eseye ba yo yon ti chans pou wè, m panse ke tout bagay ap byen. Men nou ba yo byen paske aswè a la, kenpòt sa nou di, m panse ke Bondye la ap tande nou. Oh, e pa gen fèt la. Si nou di yon bagay, ou ka fè nou pa envite m, men move zanmi. Sa bèl la, bèl la. Fèt la. Salut mesye. Anfòm. Anfòm. Sa k gen la, freo? Ah, ou toujou ap fè stil ou menm. E m pa gen pwoblèm avè w. M ka fè yon chita? Chita non. Si m pa deranje nou. Men pa gen manje non. M kapab kontinye silvouplè? Si pa gen manje, ou mèt tou di m ale menm. Ape non. Ou konnen m leve sou katye a ansanm a mesye dam yo, donk m pa wè rezon si madmwazèl Milouri ta vle fè yon bagay pou frè a ta enpeche l malgre frè a ou konnen frè toujou jalou. M pa jalou non. M pa jalou. Pase ou konnen nou sou katye ansanm, nou leve ansanm, nou te lekòl ansanm. Donk m pa wè madmwazèl Milouri konn yon ti jan kwochi nan wout ap mache, ap pale a nenpòt de jan de moun. Se yon moun ki gen yon bon edikasyon. Wi, se yon moun ki gen yon bon edikasyon. Manman m redi. Manman m redi. Non, depi jan w gade madmwazèl la, wè se yon moun ki edike. Epi sa k touye m nan pastè, epi m gad cheve yon moun Milouri pral prezante bay manman. An nou, pafwa Bondye gade sou kè. E pa cheve moun nan, e klè w pi la se konsa non. Ok, n ap mande parenn nan silvouplè. Kòm marenn nan pa la li menm, m ap pale nan non marenn nan tou. Donk, kòm m poko rekonèt jenòm nan, konsa m di w, m poko rekonèt jenòm nan, a di. Men cheve. Eskize m wi, men e pa gen anyen la menm. M vin la pa gen anyen sou tab menm bagay la. Ba nou yon ti chans. Silvouplè jenòm, silvouplè jenòm, ban nou yon ti chans. Ban nou yon ti chans. Ban nou yon ti chans pou nou fini. Freo, e poutèt sa m toujou ap Manje a kwit, lè konsa y ap ba w manje. Ou prè pou w prezante kòm yon papa, paske papa yo pa la, manman yo pa la. Èske w prè antanke paran? Mwen m ka fè tout. M ka fè tout. Eseye fè w ti tande, eseye fè w ti tande. Eseye fè w ti tande. Konprann? W ap toujou bezwen moun. Ou menm tou, lè w pral pran responsabilite paw la, granmoun nan te fè transfè a papa. M pa ka vin la menm, m pa jwenn yon bagay m manje. E ba nou yon ti chans nan jenòm. Manje a kwit, w ap vin manje yon lòt kalite. Non, mwen m pa ka, depi sa m deplase vin la menm, m pa t konn si te gen fèt la menm. Ou mèt tann jenòm. Donk e. Eskize, eskize pastè, kote misye met pye l la? Manje l bezwen papa nèg sa yo. Èske ou prè, èske ou prè pou ede yo nan sans sa? Paske y ap bezwen anpil lapriyè, e si mesye a tou pa ta ap travay, sa ka rive, èske ou prè pou ede yo nan sans sa? Ah manman m ka bay, ka bay Milouri tout sa yo bezwen. Wi, sa ka rive, sa ka rive. Ban m fin, ban m fin, ban m fin di sa m ap di a. Ok, m ap tande w. M panse si madmwazèl Milouri pa t konnen m te ka reprezante pou papa l, li pa t ap ban m parenn. Tankou nèg sa, rasta sa, èske w mande l kot paran l? Tankou Wi, m ta pral nan lari l lage? M ta pral di sa, Non, li gen paran, li gen paran. Li gen paran. Kòman nan lari l lage a freo, anben mwen menm. E m rekonèt paran li. Ou rekonèt paran l? M rekonèt paran l. M ta pral pran yon moun ki lage nan lari paske gen cheve a freo ap. M rekonèt paran l. Non men, si l gen, si l gen paran, pou Men sa pa freo, mwen. cheve a, se pa li menm ki, banm di w bòl, ou gen dwa wè moun nan gen cheve a freo epi kè l ou pa konnen l. Mizè m konnen m pase anvan m fè w vin la. Sa m konnen pase anba fro. Defo la jalou anpil cheri. Men ou konnen fanmi, fanmi e konsa yo ye. Yo pa ka annik livre m konsa ba ou. Lè konsa ou menm ou pap gen respè pou mwen. Men fò w pa gen bay konfyans nan mwen tou non. Menm ke. Pa rapò cheve m li gade m mal men l pa konn se yon moun serye m ye menm. Non ou konnen. Menm lè nou renmen se mwen k renmen w se mwen k konnen w li menm li pa konnen anyen de ou ou konprann l ap toujou bay ti pwoblèm. Kounya la, l ta chita la pa di, oh nou poko marye pa pase men nan kou bagay sa. Jan m ap fè yon ti bo. Li se fè pil li k ap bann sa k te pase dèk bann si tèt se kou sou ou, m pa konnen. Non, li pa, fanm nan pa yon moun konsa non. M konnen. E sèl mwen, li p ap janm dakò pou m tonbe nan nenpòt sitiyasyon, konprann? L ap toujou vle, kòmsi pou li menm sa l vle a, sa l vle pou mwen an se li menm ki pou rive men ou konnen. Se gen move jan anpil men m pa renmen karaktè misye menm. Jodi a konsèy ke m pote pou nou, nou menm kap mache jèn fi, jèn gason, mesye marye, madan marye, Jezi mande pou nou repanti, Jezi mande pou nou vin jwenn li, ou menm mesye marye ki pa jere madanm ou, ou menm madan marye ki pa jere mari ou, Jezi mande pou w vin jwenn li, konvèti. Jezi mande pou nou konvèti. Jezi mande pou nou vin jwenn li. Jodi a konsèy ke m pote pou nou, mwen mande pou nou konvèti, paske Jezi pa lwen pou retounen. Ou menm mesye marye, ki gen madanm ou, ki gen lòt mennaj sou kote, ki pa jere madanm ou, ki pa bay madanm ou love. Mwen sonje apot Pòl t ap pale, li di konsa, pa marye pi bon, men si w ka marye, fòk ou marye, paske lè w marye, Maryaj pa vle di paradi pou sa. Mezanmi li lè li tan pou nou chanje konpòtman. Yon fi dwe gen yon sèl mari, yon mesye dwe gen yon sèl fi. Mesye yo nou sispann twonpe medam yo. Medam yo fòk nou cheri mari nou pou mari nou pa sòti deyò al pran lòt fi. Medam yo fòk nou renmen mari nou, kajole mari nou. Mesye yo tou. Bay madanm nou love. Fè madanm nou konnen enpòtans ke yo genyen. Fè madanm nou konnen se fi yo ye. Pafwa nou twonpe madanm nou. Pafwa nou twonpe madanm nou avèk lòt fi. Nou twonpe yo nan tout kalite bagay. Fòk nou renmen madanm nou. Fòk nou cheri madanm nou. Fòk nou cheri mari nou. Li lè li tan pou nou repanti. Paske Jezi pa lwen pou retounen. Jezi pa lwen pou retounen ou menm ki marye deja, ou menm ki poko marye deja ou dwe chanje konpòtman, ou menm ki marye ki pa respekte madanm ou, ou menm ki marye tou ki pa respekte mariw, Jezi pa lwen pou retounen frèm. Yon bagay wè malgre m pwomèt ou maryaj nan reyinyon li se dega l fè plis se kòmsi se kòmsi se yon chodyè ki sou dife pa menm gen lwil wap lage dlo ladan ap fè tchwè. Ah cheri ou konnen. M konnen e pa premye e pa premye fwa ou tande bagay sa. M konnen ou ka abitye ansanm avè bagay sa. Ou konnen fanmi. E moun nan li menm, egzanp, se frè m li ye. E manmi pa la, papi pa la. Tou de ou konnen sa deja. Yo pap viv menm kote ansanm avè m, se mwen menm se li menm se sou kont li m ye. Sa vle di nenpòt sa k rive m se sou kont li. Ou konnen l ap toujou fè de seri de bagay men depi m pale ansanm avè l pou l konprann mwen, ou konprann sa m di w la. Se sa nouvèl sa kem te pote pou nou nan zòn nan. M remèsye nou paske nou te banm ekout nou pou nou te tandem. Mèsi bokou ou menm ki tap tande mwen. Mèsi bokou paske m pap pase la pou tout tan. Konprann sa men misye m konprann misye wi. Misye jalou tou paske l wè li menm ka vo non kay. Li pral pou kont. Tankou ou menm cheri si w te gen yon ti sè w. Hein on nèg t antre nan kay la konsa ou tap anèk livre sè w la konsa? Bon ou konn bagay. Ah byen cheri ah cheri pa di sa. Ebyen ou konnen frè m nan kounya nou menm lè l poko vle fin konprann mwen men ou pa bezwen pè map pale ansanm avè l Sa e madam Milou wi osnon m pa konnen. Ou konnen cheri ou konnen Milou wi. Ti kanpe la menm. Ou rive lakay ou menm. M pa vle antre ta tou lakay la non. Ya men mwen m pral ale la, sa w konnen k pase, bon feye a nan men. Bon, ou lekòl menn, menm feye ou pa genyen pou, valiz ou pa genyen pou met feye. Se nèg lari m ye. An te ha, koze la. Pa bon la. Monchè, m prale, man. M pral lakay la, m ap wè si m ka rive, paske m grangou anpil la. Fò m di w sa tou, man. E kounya la, prezantasyon maryaj sè w la sot fèt la, kounya. Manzè pral mouri anba bagay la nèt. Kòman bagay la? Ki bagay? M pa konn ba yo monchè, manzè pral mouri nèt la. Ou ka di m pral, li pral mouri kòman? Mouri nan kisa? Oh, anba kout pik man. Bon, ou pa wè m pap pale kòmsi ou gon jalouzi sou mwen? Non, mwen menm m pa fè jalou, mwen moun nan pa renmen, sitou manzè pa vle wè m ankò menm. M pa ta ka fè jalou manzè menn. Kounya la yo menm ki gen pwoblèm sa la, jalouzi ap fin tiye w nèt. Bon, sa w ap di konsa? Oh! Kilè l fè la? Ta gen byen gentan pase wè mesye dam mwen yo, sa fè lontan wi mwen. Bon 5 minit mwen pa wè yo. Ban m di w yon bagay. Se pa paske m pa vle manzè marye kòmsi avèk nèg la. Ni se pa paske m rayi nèg la. Se vre li gen cheve an men m ta rayi w tou. Men pwoblèm ki genyen an, se lè 2 moun sa yo fin marye men souvan m wè anpil maryaj fèt konsa. Anpil moun yo fin marye, de twa jou a pase, yo kraze brize. Mwen menm m pa vle sè m nan al tonbe nan yon sitiyasyon konsa. Se sa k fè sa. Men e pa anyen ankò. Kisa ankò? M pa gen anyen ki dwòl nan tèt mwen kòmsi, bon, e pa mwen k ap pran l. Èske e mwen k ap pran l? E pa mwen k ap pran l. Bon, e sa wi, pou sa. E pa anyen ankò. E sa wi. Paske sa ka rive menm. Sa ka rive si se li ke moun nan deside, se Joe ke l deside pou li. Enben, vo mye l pran l menm. Pa gen jalouzi non. Bon, yo gentan rive lwen menm. Ou byen di w, moun sa yo gentan rive lwen. De moun renmen, sitou ou konn kòman ayisyen ye, de moun renmen. Ou konn, ou janm konn sa k ap pase? Men ou p ap byen viv la. Bon, m ap byen viv. Jalouzi ap fin touye w. E ou kwè jalouzi m ap fè an? Non. Pastè Lucio. Oh, bonswa pas, kòman w ye la? Bonswa, bonswa, kòman w ye? Nou la wi, ou konnen. Nou gen randevou avè w lontan wi, n ap tann ou, nou wè nou poko. Pa gen tan, pa gen tan, pa gen tan. Nou mèt chita wi. Kòman w ye? Pastè Lucio. Pa wè nou lontan non, kòman n ap kenbe la? Ebyen nou la, pa la gras de Dye, nou la n ap pale. Bèl, kontan wè nou wi. M wè w menm marye menm. Sa bèl, sa fè m plezi, sa fè m plezi. N ap pale de afè maryaj la, ou konnen. Se trè byen, se trè byen. Ou konnen m pa rete non, se e m di m te nan lari depi maten m t ap preche. Fò m ta pase wè nou, ou konnen kòman nou ye, m pa wè nou lontan non. Kòman n ap kenbe la? Ebyen nou la, pa la gras de Dye, nou la n ap pale. Bèl, kontan wè nou wi. M wè w menm marye menm. Sa bèl, sa fè m plezi, sa fè m plezi. N ap pale de afè maryaj la, ou konnen. Se trè byen, se trè byen. Ou konnen m pa rete non, se e m di m te nan lari depi maten m t ap preche, epi m di menm yon 5 minit fò m ta pase wè nou. Ah non, mèsi anpil, Kòman pwojè yo ye? Kòman pwojè yo ye? Ebyen nou toujou ap travay sou pwojè yo wi, ou konnen. N ap prepare, gen kèk ti aktivite pou nou fè. Sitou ou konnen manmi pa la, se li k pou ta ede m, gen de bagay pou m ta fè, li pa la, m oblije. E mwen menm ki anchaje tout bagay yo. Se byen sa, se byen sa. Sèl sa ke m swete ke konsèy ke m te ka ban nou aswè a, paske m pa gen anpil tan avèk nou. Defwa nou gen dwa byen deside pou n konstwi yon bagay, epi nou gen anpil difikilte ki ka vin sou nou. Wi, toujou gen sa, toujou gen sa. Lè sa, e nou pa gen de ni twa pou n fè, se rete nan lapriyè. Mèsi, pastè. Rete nan lapriyè, epi nou ka jwenn solisyon nan tout bagay. Pa dekouraje nan anyen. Konprann? Nou kab toujou jwenn difikilte. Èske nou konprann? Wi. Pa dekouraje, toujou rete sou jenou nou, se sa Bondye mande. Toujou rete sou jenou nou. Paske angajman ke nou pral pran an, li pa yon ti angajman piti. Dakò? Nou konte sou ou tou, w ap ede nou priye tou, pastè. Non, m ap la, m ap la pou m ede nou. M ap la pou m ede nou. E bagay sa k fè m mal pou Milouri a, e pa anyen ankò non. Bon, fò manzè pridan tou kanmenm, maryaj pa paradi, pa vin pran moun ou gentan kouri al marye avèl konsa ou panse ou pral byen viv. M pap rete paske m pat ka pa pase wè nou, depi maten m nan lari m fatige, m pat ka pa pase wè nou. M kontan wè nou. Ebyen mèsi wi pas. Ooh nou bèl, nou bèl, nou bèl, nou bèl. Mèsi ou konnen. Mesye Jimmy kenbe la. Gras Bondye sou nou. M kontan wè nou anpil. Ok. Sa fè m santi gen bon bagay k ap fèt. Wi. Nou rete nan lapriyè. Nou rete fò. Ok, m kontan wè nou. Mèsi bokou. Pa mete l nan fò. Dakò, mèsi wi. Ebyen ok pas. Bon, m byen kontan. Fò w fè anpil pridan tou papa. Menm lè m konnen ti jalouzi ap kraze w, men m ap toujou la pou w, konnen zanmi m ou ye menn. m pa ka lage w, men m ap toujou la pou ou. M p ap fè jalouzi. Jalouzi, ap konn jalou ap kraze. M pa nan jalouzi, men sof ke m pa vle sè m nan al mal pase. M pa vle kòmsi pou moun pral mal regade l, bagay sa yo. M ta renmen byen pou yo. Epi, si se li ke l chwazi, m pa ka di anyen. Non, kounya la, kounya, kòm sè w la pa la, ou pa di m non, èske l ap toujou nan kay la menm, kòman afè manje l ye? Non, monchè, e, m panse Milouri deja sòti la, tout afè yo al prepare. M panse Milouri pral rete yon lòt kote. Li pral yon lòt kote? Tout afè yo al prepare. Mwen menm tou, m ap kite kay kote m te ye a, se yon lòt kote m prale. Men sa p ap pwoblèm, w ap toujou ka pase kay Milouri. Non, fò m pase lakay manzè. Menm lè manzè ap ban m move jan menm, m ap fè nen m frèt m pase lakay li paske m pa gen moun k ap ban mwen, fò e manzè k pou jere m ti manje mwen. Men sa n ap fè. M kwè m ap wè si m ka rive lakay la, paske m pral etidye leson an la, apa epi demen la pou m ka bay leson an. Ou deja fini? Se sa m prale, m rantre lakay la. Ale. Ok, pa gen pwoblèm. M ap fè yon poze m lage. Anben, poze non. M lage. W a salye sè w la pou mwen lè w ka vini. Enben ok, pa gen pwoblèm. Yeah. Yeah. Jackson p ap pale pou l pa pale afè manje. Li pral lekòl, li pa gen valiz. Mwen k pou pot feyè l pou li. Ok, sa pa pwoblèm. Men kounya li soti pou l trip sou mwen sou afè Milouri. Sa l ap di yo e vre wi. Men sèl bagay m konnen, se pa mwen k ap pran Milouri. Milouri dayè fò l fè vi l a on moun. Men sèl bagay ki ban m pwoblèm, se lè moun nan fin marye, jodi a la l gen dwa fin marye, epi demen si Dye vle, tout bagay pase mal. Mwen menm se sa m pa asèpte. Anpil relasyon rive kraze nan menm sans sa. Lè yo fèk ap kòmanse, yo kòmanse byen, tout bagay ale trè byen pou yo. Men, aprè de twa jou, kèk mwa mete pye, ou tande se kraze brize, se goumen, se kalòt, se kout pye, se tout bagay sa yo. Mwen menm se sa m pa vle pou Milou. Bon, si se Diori ke l chwazi, m pa gen anyen m ka di. Ke l fè chwa l. Sa m fè la? Kòm m te vin konnen Jackson, l al lakay. Mwen menm tou m ale, m pa gen anyen m ap fè la. M ap antre lakay mwen. Bon, cheri, kounya nou fin, pastè a fin ale la, kounya gen kèk bagay ou konnen mwen menm avè w nou gen pou nou pale, an palan ou konnen m bezwen yon sèvant. Pou ou l ap bon wi, paske ou konnen ou pa gen anpil aktivite sou kont ou. Sitou pou kay la tou, pa nou pral travay, fòk ou bezwen yon sèvant. Wi, paske m bezwen sèvant, paske gen kèk bagay nan kay la m p ap ka fè tout pou kont mwen. Men w genyen l deja, ou jwenn sèvant la deja? Non, m poko jwenn li non, ou konnen m ap chèche, men menm ke m poko jwenn li, men ou konnen. Depi nou fin planifye la, ou aksepte epi mwen pran. Non, m dakò, m dakò. Il suffit ke m pa p fè m rete non, paske fò m pran lari, fò m soti. Ebyen ok cheri, m te byen kontan wè w paske ou konnen gen kèk bagay pou nou te pale, nou fin pale, ebyen ok. Ebyen ok cheri. Ebyen n ap pale nan telefòn. Wi n ap pale. Dakò cheri. Sèlman lè w jwenn sèvant lan fè m konnen. Dakò. Ok bebe. Pridan wi cheri. Pa gen pwoblèm bebe. Mesye, depi maten m gen yon refleksyon m ap fè nan tèt mwen, e refleksyon sa a, fò m rele Peter. M eseye rele misye pou m rakonte l sa k ap pase. Kiyès k ap sone? Alo. Alo, bonswa. Mwen anfòm wi, men a kiyès m ap pale? An, se mesye John. Ya. Donk, m rele w jodi a la menn, se jis pou m ka fè yon ti pale avè w. E kisa? Emil wi. Se ou menm ki te nan reyinyon an lè yo t ap fè reyinyon an, ou menm ki parenn nan, jan m tande a? Ya, e mwen ki parenn nan monchè, e pa jan w tande a, e mwen ki parenn nan, ou konnen. Dayè ou konnen m leve nan zòn nan ansanm avè nou malgre ou menm ou pa tèlman fokis konn sòti, e sa k fè w pa rekonèt nou, bagay sa yo, men Miloue, Miloue bon zanmi m li ye, dayè nou te lekòl ansanm paske nou pa lekòl ankò, wè sa m vle di w, nou fè anpil klas ansanm. Poukisa la kounya? Dayè Miloue rakonte m kèk bagay, malgre mwen menm m poko rekonèt mesye a. Dayè m konnen mwen menm m leve la nan zòn nan epi m rekonèt tout fanmi nou ansanm. Malgre m konn fanmi nou, se yon fanmi ki byen edike nou ye, nou pa konn nan move zafè, tankou bagay moun ki gen dwa nan move bagay, ou wè sa m vle di w? Mesye John, se lekòl m ap sòti e nan lari m ye, m ta swete w pale pi vit paske m pa oblije pran anpil tan e m gen anpil leson m pral etidye la. Tchao amor. Tchao mi amor. Ya. Donk jan Milou rakonte m bagay yo, donk mwen yon ti refleksyon m ap fè nan bagay yo. M ap jis di w konsa epi pou kite moun yo fè sa yo vle fè a, paske ou gen dwa, malgre m konnen e frè l ou ye, ou konnen yon frè, malgre ou frè l, ou konnen l gen dwa rayi w pou yon nèg. Mwen asèpte sa w di a wi, men ban m di w mesye John. Se pa paske m pa vle di w wi. E se pa jalou m ap fè. Se pa paske m vle bay pwoblèm nan fwaye w men mwen pa ta renmen ke Mimi vin ansanm avèk mwen. Yo toujou renmen moun sa yo depi yo pale de rasta. Nou menm nan mantalite nou depi yo pale de rasta nou deja konnen ki moun yo ye. Ou konprann? M pa ta vle se ou pral rankontre de pwoblèm. Se sa k fè mwen menm gen de bagay m poko ka dakò. Men sèl bagay. Kòm manmi m di l ap pale avè m epitou manmi m gen pou l pale avè m, nenpòt sa l di m, m ap asèpte. Si manmi m di m y ap marye, m asèpte a manmi m. Si fò m pale di kè a manmi m, m ap asèpte. Gen anyen m ka di, si se li kè l chwazi, m pa gen anyen m ka di. Ya, bon m poze w yon kesyon. Bon m poze w yon ti kesyon. Wi, ou mèt poze. Ou konnen nan lavi sa ou pa gad moun sou aparans. Paske moun nan gen dwa. Ret la, tann mwen. Moun nan, cheve a pa vle di yon bagay ki grav paske tout moun gen dwa kite cheve nan tèt li, ou wè sa m vle di w la. Men se kè moun nan, se kè moun nan pou kwè. Men ok, m pa gen pwoblèm non, m byen kontan e ou te rele mwen pou fè ti pale avè m. Jan m di w la, e lekòl m ap sòti, m p ap ka twò rete nan lari a. M ap swiv tout sa manmi m di avè l pou m ale, m pa gen anyen m ka di. Anben ok, pa gen pwoblèm non, se jis m te rele w pou m te fè ti pale sa avè w. Anben ok, pa gen pwoblèm. Pòte w byen, m panse tout bagay prale byen. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ala yon moun gen moun dèyè l se Milou wi. Misye di l pa fè jalou pou fanm nan papa. Gen nèg ki pa t ap fè jalou pou fanm sa m wè a. Jan m wè fanm sa, m ap oblije ale, m ap rele misye ankò lòt semèn si misye pa kite tout bagay yo mache. M ap oblije bay vag. M p ap anmègde l ankò. M ap oblije bay vag. Antouka, e nan lari m te ye, nan wout mwen m te ye, m gen anpil leson m al etidye, m ale. Mezanmi, e pa la. M tou pre pase la 57, ban m pase la non. Jezi! Fè on mirak pou mwen non papa. E kiyès sa? Bonswa demwazèl. Bonswa. Se kiyès ou? Mwen se Dadou. Wi Dadou, kiyès ou bezwen silvouplè? M t ap chache yon ti travay. Kounya la, m kontre yon mesye k rele Falcon. Li di m konsa, nan rue Gabriel Silva, m ap gen yon dam, nimewo kay li a se 14, li bezwen yon moun pou travay, kounya la sa k fè m pase la, silvouplè. Antre non, ou mèt antre. Ou mèt chita. M byen bezwen moun pou travay vre wi. Men, anvan m pale avè w de afè travay la, m ap poze w kèk kesyon. Wi madam. Ou gen fwaye? Non madam. Ou pa gen timoun? M gen yon pitit wi madam. Èske ou pa konn pran mari lòt fanm? Non madam. Ou pa gen pye lejè? Non madam. Byen oke. Sa vle di m poze w kesyon sa yo anvan m, paske mwen menm m gen yon fwaye m ap jere, m gen mari. Ou tande sa m di w? Wi madam. Se sa k fè m poze w kesyon sa yo. Paske gen moun m konnen depi yo vini, yo vin chache travay, yo mete yo dou, yo mete yo saj pou ka ba yo travay epi aprè sa, yo soti pou yo bat ou. Se sa k fè m poze w kesyon sa yo. Poutèt, pou si ou ta vin fè yon bagay pou m konnen kijan pou m reyaji ansanm avè w. M p ap fè sa non madam, se lavi m ap chèche, m gon pitit nan men m pou m okipe, pou m peye kay, pou m peye bil, m pa t ap janm fè yon bagay konsa madam. Anben oke, pa gen pwoblèm. Bon, ban m ba w prensip travay la kounya. W ap lave chak jou. Wi madam. W ap pase chak jou. W ap fè manje chak jou. Lè travay la, w ap antre nan travay la a 8 è. Wi madam. W ap lage a 6 è. Wi madam. W asepte tout bagay? Wi madam. Enben oke madam. M pa gen pwoblèm, ou ban m tout atik pa w yo. Fò m ba w pa m yo tou madanm. Dakò. Sa m ap di w madanm, gen moun w al travay lakay ou, lakay yo, y ap maltrete w, malere pa chen. M pa ta vle, kòmsi pou m vin travay la pou trete m kouwè bèt. E paske m malerèz ki fè m ap chache ti travay pou m ede tèt mwen paske m pa vle al fè pran mari moun nan lari a, m pa vle al kouche avèk sa, kouche avèk sa pou m pa pran maladi, m chèche pou m travay ak kouraj mwen madanm. M ta renmen si m vin travay la, m ap respekte w madanm, m pa ta renmen w fè m pase mizè. Ou bay konbyen atik la kòm nou gen pou n pale ankò, m gen 2 kòb lan, aprè kòb la w ap konnen kisa m ap di w tou madanm. Dakò, non m pa gen pwoblèm ansanm avè w, w ka toujou pale paske se yon moun ou ye menm jan ansanm avè m. Fè w pase mizè, m pa gen pou m fè w pase mizè, men yon sèl bagay, m vle pou respekte mari m nan kay la, respekte m epi respekte mari m konsa m p ap gen okenn pwoblèm M pa ansanm gen avè w. rapò avèk mari w madanm. M gen rapò avè w, tout pèn yon fanm se pou yon fanm se kote w m vini, m pa mande w pou mari w. Non, m konprann sa w di a, men e paske m konnen sa m ap di w la m konnen l. Gen anpil moun ki vin travay, yo pran pòz yo vin travay, e dèyè mari moun yo vini, se sa k fè wè m poze w premye kesyon m poze w yo. M p ap fè sa madanm, mwen fè m konfyans. Ebyen oke, dakò, nou pa gen pwoblèm. Men, m di w mèsi wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Enben madanm, demen maten m ap tou vin travay. Ou di m a 8 è. Wi. M ap vini nan 7 è pou n ka gentan, pou w ka di m sa w ap di m nou pale pou n ka pale de kòb la. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Mil mèsi wi madanm. Dakò, nou pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi madanm. Pa gen pwoblèm. Enben oke, m ale wi. Dakò cheri, m ap tann ou. Wi. Oke. Oh, e manmi m k ap rele m la. Ou wè l ap rele m la, e paske Milou sot pale avè m wi. Alo? Bonswa manman. A ou konnen, m anfòm. M t ap dòmi lakay la epitou m leve la m pran ti benyen epitou. sòti, m fè yon ti chita sou plas la, ki tou prè lakay la. Wi. Wi, nou trè byen. An, ou te pale a Milouri? Oh, m te byen bezwen moun pou travay vre wi, men mwen jwenn li men m ap priye Bondye pou tout bagay pase an byen paske gen anpil moun yo konn kè m fè m mal wi lè m wè l la. Yo konn gen anpil pwoblèm vre men dèfwa lè yo wè yo pran pòz yo dou konsa, aprè sa lè yo kòmanse abitye nan kay la, yo vle gade yo pote kay la sou do yo, yo vle se yo k pou kòmande w e mwen menm m p ap pran l nan men l. Men, m ap kòmanse ansanm avè l pou m wè kòman sa ye. Kòm m wè l byen dou, l byen saj, m pa janm konnen, li gendwa gen pwoblèm vre, gendwa e travay la l ap chèche, l gen pwoblèm vre, men genyen ki pa gen pwoblèm vre, se dèyè nèg yo vini. Men jan m wè l ye la, l gen pwoblèm vre wi. Antoulèka, m ap tann li. Anben, jan w tande a, moun yo deja planifye la pou yo marye, marye, mwen m pa gen anyen m ka di non. Sèlman m ret la m ap swiv. Oh wi. Bon, m te gen yon mesye ki te rele mwen, epi tou, swadizan ke li menm ki parenn maryaj sa, li te rele m pou l te pale avè m, ap di m pou m lèse moun yo marye. M te di, èske w di l mwen epi sa m ap asèpte, m pa gen anyen m ka di. Bon, depi l te pale avè w, ou te pale avè l, mwen m pa gen anyen m ka di non, si e chwa l, m pa gen anyen m ka di. Bèl manman, sa k ap fèt? Ou konnen nou la, ou konnen. Wi, depi nou fè yon jou m pa wè w, m santi mwen sèl Bondye k ka wè kè m, kijan li wè kijan m te ka santi m lè m fè yon jou m pa wè w. Se vre, sa fè kèlke jou nou pa kwaze non bebe. Wi, ebyen e sa k fè m te pran randevou a la pou nou te ka vini, pou nou te ka pale pi alèz. Te m di w non, konsènan de afè bay kay la, ou konnen m gen pi piti anlè a. Wi, wi. M gentan jwenn kay la deja. Oh, m byen kontan. M gentan jwenn kay la, m gentan aranje afè bay maryaj la, kòm te gen yon bagay ou te di w t ap pale ansanm avè m, m pa konnen. Non, m te gen pou m te pale ansanm avè w de bagay sèvant lan nou te pale a. Ou konnen, m jwenn sèvant lan, wi. E vre? Wi, m jwenn li. Men m wè se yon timoun trè saj. Bon, m pa konnen, men m wè. M pa vle w al pran move moun non. Non, jan m wè l la, li pa yon move moun. Ou pa konprann? Menm lè e pa yon moun m abitye ansanm avè l, men li pa yon move moun. Non, te m di w, e pa move moun li, m di w li move moun non. Dèfwa lè moun nan, ou p ap janm wè lè moun nan move moun non. Li gen dwa vini nan yon sans, tankou l mete w tankou yon inosan, epi aprè sa, sa w tande al met dife nan fwaye nou. Ebyen cheri, n ap swiv toujou. L ap kòmanse travay, n ap swiv li, epi si nou wè li pa kapab, n ap voye l ale, pa gen lechwa non. M pa vle moun vin mete dife nan fwaye m, m pa vle fè wont mwen menm. Yon sèl bagay cheri, humm, ou wè tout sakrifis m ap fè pou ou cheri. M pa ta renmen w fè m wont non cheri, ou wè sa, ou wè jan frè m nan kanpe pou nou pa marye, sitou pou cheve w l ap ban m pwoblèm, li rele manman m, men mwen menm m pale ansanm avèk manman m pou manman m konprann mwen. P ap gen bagay, sa fè m mande w ki moun moun nan ye, moun ou pran kòm sèvant lan, paske m pa ta vle pou ou pran yon move je, pou li mete dezyon nan mitan nou. Li pa, jan m wè l la, li pa yon move timoun. Apre sa, ban m nouvèl, ban m nouvèl bandi w la non. Frè m nan? Non, pa di, pa di bandi, m pa renmen sa. Se bon moun frè m nan ye wi, e paske w poko abitye avè l wi. Men gade paske li pa alèz avè m. Non, ou konnen. M pa di w men, l ap, li pa, li, bon, jan m wè a l ap asepte maryaj la. Oh, paske gen anpil moun k ap pale avè l mwen epi manmi m ap pale ansanm avè l. M pale a manmi m wi. M esplike manmi m kòman tout bagay yo ye, kòman frè a ye li. Ou konnen, e frè m li ye, li pa ta renmen pou w fin marye ansanm avè m epi demen si Dye ve, ou vin fè m wont nan mache pran fanm. M panse w ba l anpil konsèy tou bagay sa yo. Men se yon desizyon l pran. Men sèl sa m konnen, chak desizyon yon moun pran nan lavi, li gon konsekans. Petèt m pa konn kòman pa l la ap vini, men. Ebyen ok. Agoch adwat, fè m ap pran imilyasyon nan men fanm, fè m ap fè jalouzi, èske l ap janm dakò? Li p ap janm dakò. Bon, jan w ap veye sa rive cheri. Ebyen cheri, ou konnen fò nou pale tout bagay, tout sa ladann, paske m pa ta swete pou nou rantre nan sijè sa ankò. Paske pou imilyasyon, pou jan frè m nan ye ansanm avè m, frè m nan fè m pran di m kòm m te alèz ak frè m nan anpil wi, men kounya la, depi lè m vin prezante l la, li fè yon ti jan vin mal alèz ansanm avè m, kot li pa vle, tankou pou m vin pran yon moun, epi demen se pou moun nan vin ap fè m soufri, vin ap fè m pase mizè. Ou sonje sa l te di deja nan reyinyon an? Li te di m sa. M kenbe l nan tèt mwen wi, men sa pa ka anpeche mwen, sa pa ka anpeche nou marye. Li di m maryaj pa ka men cheri. Antoulèka, apre Bondye, m lage tout kò m nan men w, m pa ta swete pou w kite m non sèlman. M p ap fè w, m p ap fè w anyen paske m pral lakay ou, m pral lakay ou paske mwen menm m lakay ou. Èske ou te di w t ap sòti deja? M te di l m ap sòti wi men m te di l m ap sòti men bon li pa t konnen si m t ap pran anpil tan deyò non. Ann ale cheri. Ebyen ok cheri. Nou p ap tèlman rete. Ebyen ok. Kounya la menm preparasyon yo prèske fin fèt la. Ay, mwen sa, fò m fè, fò m ba misye yon sipriz kanmenm. Pa gen enpòtans cheri, men yon sèl bagay. Sèl sa m ap di w, kenbe men m. Pa fè m wont cheri, depi w pa fè m wont cheri. Pa gen bagay sa. Wè jan frè m nan tande malgre sa m toujou, m toujou kolabore ansanm avè w, m toujou la ansanm avè w. Epi ok cheri, n ap pale. Ciao. Manman m gwo bouch, w ap gate. Ciao, manman. Ah non, m di m pral nan maryaj la. Nan resepsyon m prale. M pa pral nan maryaj la. Bagay sa yo, m pa pral nan maryaj la. Freo. Ah, ebyen ok manman. Milou rive la kounya. Apa w chita pou kò w? M pral fè yon ti pale avè l. Ebyen ok. Rive m rive lakay la. Dakò. Apa w chita pou kò w? Kote w sot la? Kot Joe a m soti. Kisa? Sa w sot fè la? Non, m gen kèk bagay pou m te planifye ansanm avè l. M t al pale ansanm avè l. Se nan lakay li ou soti oubyen? Non, lakay, bò, lòt bò a la, bò ti plas la m te gen randevou avè l. M t al fè. Ay fo. Vini chita non, fò chita. Men freo, ou deja konnen tout bagay deja. Fò nou pale, fò nou planifye, m pa ka, si nou rete san pale, nou p ap ka planifye sa nou bezwen fè a. Ebyen ok, mwen m pa gen anyen pou m di nan sa non paske m sot pale avèk manman m la, li di m li pale avè w. Mwen menm se pa rayi m rayi w non Louloute, sof ke m ta renmen, m ta renmen byen pou ou, se sa k fè w wè m ap aji jan m ap aji a. Men apre sa se pa anyen k dwòl. Paske yo toujou di sa, chak bagay yon moun fè nan lavi oubyen l chwazi fè, petèt l ap gon konsekans, men m pa konnen, sa depann de jan ou menm ou pral konsevwa sa, jan ou menm ou pral pran l. Donk m pa ta renmen kòmsi ou fèk tonbe sou nèg la, ou poko gen anpil tan a ou fèk tonbe sou li, li gentan di nou pral marye, menm kote avè w ou gentan asèpte pou w al marye, ou konprann? Donk si w jwenn nèg la, m panse ou ta dwe pran yon ti tan pou w abitye avè l, pou w konnen l avan nou ta tonbe marye. Paske sa ka rive, li wè w vre, ou byen kanpe, li bezwen w, fini l fin pran w, li marye avè w, li gaspiye avni w, epitou l lage w. Donk sa ka rive sou wout la paske m sonje gen yon moun ki toujou di l oubyen ki toujou di l, la valeur d'un homme ne dépend pas de sa beauté. Sa vle di mwen menm m p ap pale de kòmsi si l bo gason oubyen si l lèd jan yo di a, men mwen menm m vle kòmsi pou gen yon bòn relasyon avèk yon moun k ap pran swen w jan pou l pran swen w. Se sa k fè w wè m ap pale konsa, se sa k fè m fè bagay yo konsa. Men e pa paske m rayi moun ou pral marye a. But. Imajine w, pito w te pran Jackson, pou mwen menm wi, menm si Jackson e manje l renmen vre, men si w te pran Jackson, sa pa t ap ban m pwoblèm si e rasta w te bezwen. Imajine w, rasta sa, ou pa janm konnen si e pa nan zòn kote moun mechan yo soti. Tankou y ap pale de Matisan, zòn Site Solèy. Ou pa janm konn si l pa a tout zam li, ou pa janm konn sa l pral fè w. But mwen men sa yo m pa vle pou ou. Epi tou, ki fè m ap aji jan m ap aji a, men se pa jalouzi. Freo, m tande tout sa w di m. E sa fè m rete m pran san m pou m tande tout sa w di m. Men freo, m pa renmen jan w panse de Joly a. Kijan fè se tankou se nan fason sa w trete Joly? Sa vle di se si l gen cheve a, se la pou l soti? Renmen ansanm avè moun nan, epi m pa timoun piti ankò, m wè. Ou byen di m la, li gaspiye w lontan tou? Non, non Joly, non frè m. Sa w te panse a e pa sa. M pa rive nan bagay sa yo ansanm avèk Joly, sa fè m te di l fò m prezante l fanmi m anvan. Men li menm, kot fanmi l? Mwen m al kay fanmi Joe deja. Kòman w fè al kay fanmi l pandansetan nou menm nou la, mwen menm etanke frè m la, ou pa mennen m lakay yo, m pa wè yo. Se paske se jan w kanpe a wi. Poukisa yo pa t nan reyinyon ke yo t ap fè lakay la? Tout t ap vini, men m pa vle w fè m wont jan w te kanpe a, m pa vle sa. Men apre sa la, depi w vle, non, depi w vle ou vin konprann mwen, ou yon jan tanpere w, m pa gen pwoblèm. M mennen fanmi Joe kote m. Konprann ou deja. M pa gen anyen kòmsi m pral fè pou m anpeche maryaj ou an. Sèl bagay, m gen dwa pa nan maryaj la, bagay sa yo. Men resepsyon, ou konn sa k fè m ap la? Men se frè m ou ye, se ou k la ansanm avè m, se ou mwen menm ki te avè m epi ou p ap la ansanm avè m. Sa k fè m ap nan resepsyon, e paske manman m konnen l depanse anpil, li pral depanse anpil pou maryaj sa, m prale nan resepsyon an. Men afè maryaj la, m p ap la. Epi frè m, epi ou di pito m te pran Jackson. Wi. Mwen pou mwen pito te pran Jackson paske gen dwa e cheve, moun a cheve yo renmen bagay sa yo. M pa renmen Jackson. Jackson se manje l renmen. E pa anyen ankò. Mwen bon e bagay m plis pa ka wè lakay li. Ou ka wè m toujou gen pwoblèm ansanm avè l lè l vin lakay la. Antouka, m pa gen anyen m ka di w anplis. M ap swete nou bòn vi a de. Mèsi frè m. Se sa m ap swete nou paske m pa gen anyen m ka di w bagay sa yo. Men sèlman Sonje yon jou, m te chita la a, m t ap pale avè w, m t ap ba w de konsèy, kòmsi de bagay pou w te wè nan lavi, epi kòman w te dwe aprann nèg la avan w t al marye avè l. Antouka, mwen menm m ap poze m la toujou, si w prale, ou mèt mache, kite m fè w poze m la toujou. Ebyen oke freo, m ale, n a wè lakay. Ale non, m ap tann ou. Ebyen oke freo. Dakò. Pa gen anyen m ka di ankò. Antouka, se sa yo chwazi, se sa manman m chwazi. Kite moun yo marye. Ay m pa pral fè moun rayi m pou anyen mwen menm. Li al fè m fè yon bagay, al kouri marye, kouri fè yon seri de bagay ki p ap itil mwen anyen demen. M ap tann tan m. Bon mwen menm, dat m renmen a ti dam nan, m wè myanm nan di m bagay sa yo, m rete nan mwen menm. M pa benyen touye tèt mwen pou sa. M ap tann tan m, m ap chache konnen avan m marye avè l. Mwen menm annik koupe tèt cho l, m pa konn sa k ap grate li. Annik kouri, kouri pou l al marye. Kèt mesye, bagay yo pral rèd anpil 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 pou mwen la. Paske maryaj Milouri planifye pou l al marye, kounya la e Peter pa prèt kay manzè a pou ta di m pral rantre lakay manzè a al dèyè manje menm. Paske e lakay manzè a m manje si tout fwa l vin marye kounya la, m pral paka rantre lakay li a paske manzè pa gen bèl lè ansanm avè m. Manzè pa vle wè m, li pa vle wè m, m pa konn sa m fè manzè ki fè l pa vle wè m konsa. Bon, m vin, mwen sispèk yon bagay nan vi sa a, e lè w fè yon moun ki te renmen w vin rayi w, pa gen anyen w ap fè devan l k ap bon. Lewa papa m ki nan syèl la tout kote m pase moun kap tonbe an Itali an Almay se pitit Bondye kap tonbe tout peyi a tout le mond an boulvès Jezi èske son bagay pou nou fè nap peye nou konnen nou pa bon vre non Seyè men si w pa di yon mo pou nou si w pa leve pou kanpe pou di yon bagay pou nou Seyè pèp mond lan ap detwi paske lè nap gade moun kap mouri pa jou Nou santi n dezole. Seyè di yon mo pou pèp la. di yon mo pou moun nan, nou pa menm ka di pèp, Seyè, paske bagay yo dejenere, bagay yo fin dejenere, nou pa konn kisa pou nou fè ankò, nou pa konn kiyès pou nou rele. Tout moun, maladi a pa konn pòv, li pa konn gran nèg, li pa konn moun ki gen lajan. Tout moun k ap tonbe, Seyè, di yon mo pou pèp la, nou pa gen pèsonn. Se ou sèl nou genyen pou nou rele, nou pa gen moun ankò pou nou rele Jezi. Si w pa di yon mo pou nou, n ap fini, n ap fini, sèke nou pa gen vwa ankò pou nou rele, paske jan m wè bagay sa ap degringole la, tout peyi, tout moun ap rele, tout moun ap rele Jezi, si se pa ou ki di yon mo, n ap fini, nou konnen nou pa bon vre. Paske pou jan Milouri te renmen m oparavan, e manzè te renmen m e l te apresye m anpil. Jounen jodi a ou wè e konsa l vin reyaji avè m gon bagay. Èske e paske m renmen manje anpil la ki fè manzè fè l konsa? M pa wè rezon pou yon moun ta rayi w poutèt ou manje anpil. Paske m pa ka viv san manje, m pa ka rete konsa m pa manje. M sispèk sa, manzè rayi m anpil anpil anpil. M pa konn sa m fè manzè pou l rayi m konsa. Bon, fò m fè yon fason wi. E m p ap ka al lakay manzè a, Peter pa lakay li a. E sa k ap ban m plis pwoblèm nan. Paske depi m maten la m pa pran anyen. M pa manje anyen, m ta byen al lakay li a la akoz manzè pa alèz avè m nan, m pa ka antre lakay li a. Bagay yo rèd anpil, anpil, anpil pou mwen, m di m pa konn sa m fè. E m pa konn sa m fè moun nan non. E pou dat mwen la a vre, pou dat mwen la a ansanm a sè Peter a la a, e mwen k pou te renmen avè l. M pa t sipoze kite yon lòt nèg vin pran manzè la menm menm menm. M pa t sipoze kite yon nèg vin pran l la menm. M te sipoze pran manzè menm. Ta sanble poutèt m renmen manje a k fè manzè pa ret sou mwen an paske oparavan l pa t konsa. Tout jounen n ap fè bagay ki pa bon, n ap fè san koule. Lòm vin pa vle wè lòm parèy yo, nou konnen sa Seyè, men si se pa ou ki di yon mo pou nou, si se pa ou ki di yon mo pou nou, e n ap fin deperi Seyè. N ap fin deperi, tout pastè yo, gen pastè wi nou konnen ki pa bon, gen moun k ap sèvi w nou konnen ki fè sa k pa bon, men si se pa ou k kanpe pou nou Jezi pou di yon mo pou nou, kisa n ap fè? Ki moun nou gen ankò pou nou rele Seyè? Mwen menm pèsonèlman m pa gen moun pou m rele, se ou menm sèl m gen pou m rele Jezi. Di yon mo pou pèp la k ap fin deperi, sitou nou menm pèp ayisyen ki pa gen yon bon gouvènmantal ki ap veye sou nou, se ou menm sèl ki ka di yon mo pou pèp ayisyen an espesyalman Seyè. Di yon mo pou nou. Nou pa gen bouch ankò, nou pa gen mo pou n ta remèsye w pou sa w fè pou nou deja, men si w pa kanpe pou nou Seyè, e ke nou pa konn kisa pou n ta fè ankò. Nou santi n dezole, nou santi n pa gen pèsòn, nou pa konn kiyès pou n ta rele. Epi w wè l vin ap aji konsa, e paske m renmen manje. Men m te sipoze e mwen k pou te pran fanm nan. E mwen k pou te pran fanm nan wi. Bagay yo banm pwoblèm anpil. E m byen renmen manzè men, m byen renmen manzè men m te bay manje a premye plas la. Men m pa t janm bay manzè premye plas la nan vi m non, m pa t janm rive sou li. E manje a ki te enpòtan pou mwen. Kounye a bagay yo vin twò ta pou mwen la, m pa konn sa m fè. E fò m chache wè Peter wi, fò m chache wè Peter pou nou pale menm, pou m ka konn sa m fè paske pou m ka konn kot misye ye, kòman m ap fè pou m ka antre nan lakou a tou. E Milou ou wè k pa alèz avè m nan, yon lè l gen pou l vin dous ansanm avè m. Vin tèlman zanmi m, l ap mande kot zanmi sa sòti. Bon, yon ti sòti m pral fè la a wi. Fè yon ti kanpe la a toujou menm. M ta pral fè yon sòti la a. Ban m gade m wè kote m ap voye tèt mwen la paske m gon grangou la a menm. E ka Milou a m ta prale Peter pa la menm, sa m fè la. Fè yon ti kanpe toujou apre m ka deplase. paske mwen k marenn. Bon, ap tan di sa, moun sa yo chwazi marye. Fanm kounya pa respekte mari yo. Mari yo kounya pa kenbe yès yo. Antoulèka, ban m gade m wè kilè li ye la. Lè a rive sou mwen wi. Bon, antoulèka, ban m prepare m pou m wè si m ka ale. Mezanmi, dat pou m fin fè tout bagay sa yo. Twòp travay. Gad an wè dyab sa ap pale m. Kounya la m pa konn nan ki nivo maryaj la ye, m pral ranje tab la. M pral ranje tab la, m pa konn nan ki nivo maryaj la ye. Sa m manke la? Mezanmi. Tab la kounya mwen te pou ranje. Gad an wè travay sa twòp pou mwen. Sa k gen la? Anfòm wi. Kote resepsyon an t ap fèt la? E pa m ap bay manje la. Oh mesye, sa w fè konsa mesye pase wè isi?